Baryè a fèmen, men nou kontinye viv. Baryè a fèmen vre wi, men nou kontinye viv. Baryè a montre nou pa bezwen zam pou n lite, se kounya n ap goumen, se kounya n pitit Desalin. Baryè a montre nou pa bezwen piye pou n rive, se kounya n gen nen, se kounya solèy la pral kòmanse konn enpòtans lalin. Baryè a kanpe dan, yo pa t atann. Baryè a di se mwen ki te konn achte ki fè Sendomeng te konn vann. Baryè a bay sipriz, zonyon, tomat ap pouri, vèdetè ap fè striptiz. Kounya nou fin fèmen, ann bat pou n pa reouvri. Sa se premye pa delivrans nou. Men pou n fèmen nèt, n ap bezwen yon grenn bagay. Sa pa fè anyen, dayè n p ap mouri grangou. Nou toujou ap mande pou Ayiti chanje, pou l delivre, ebyen men okazyon an prezante, paske se pa lòt k ap vin fè l, se nou menm ankò. Fòk nou kòmanse ka bay tèt nou manje. M ta renmen wè pèsonn pa al vote toutotan n pa wè moun ki poze kandida yo pa founi Latibonit machin agrikòl pou pwodui diri, paske n bouke pran pwomès kounya, se travay avan, apre wa eli. Nou kòmanse soude, nou kòmanse fè revolisyon. Se kounya y ap wè enpòtans nasyon an. Kòmsi m tande Dominiken ap joure prezidan an ki t ap depòte nou an. Yo poko wè. Se pa sèl Sendomeng nou bay frap sa. Tout lòt peyi ki depann de Sendomeng pran kou a. Ebyen w ka wè se ou k pa t konn enpòtans ou. Sanble se nou k te sous la. M pa di n te fè l rich men nou pou anpil nan devlopman l. Kounya chak grenn dyaspora li t ap bon anpil si n ta voye lajan nan pwovens kote n soti yo pou achte pepinyè voye bay peyizan n. Plante, plante, jiskaske tè a retounen vèt. Nou pa bezwen pèmisyon Leta, dayè n pa gen Leta. Met tèt nou ansanm epi aji pou lakay ka fè mye. Epi n ap bezwen sipò tout polisye pou yo pa fè on pa si yo ta voye yo al nan baryè a pou yo devewouye. Menm si yo vin mande padon, nou p ap pran rekèt. Nou vle fè manje anndan lakay nou kounya pou n pa fè vi n ap mande èd. Paske baryè a fèmen, li fèmen nèt, nèt.